le manager de ta formation musicale, monsieur Hervé Bastien, e misye fè yon deklarasyon ke nou wè sou social media, e kote ke, aparamman, misye abonde nan menm sans avè w, pa egzanp, misye di li gen anpil respè pou Gazzman, ki se yon kokennchenn chantè e gwo sipèsta, bagay sa yo, men li p ap site non Disip nan bouch li, e aparamman Klass p ap jwe avèk Disip ankò. Èske se tout bòd Klass la ki abonde nan menm sans la? Mwen pa, manadjè pa t bezwen di sa. Manadjè pa t bezwen di sa paske Gazzman konnen tanperaman nou. Ou wè si se Djakout ki di sa Gazzman di yo la, demen si Dye vle n jwe a Djakout. Ah, ok. Si n te gen pou n jwe a Nu Look, Nu Look di sa, Arly di sa, demen n jwe a Nu Look. Paske se de moun ki anfas nou. Men Disip se, si m kontribye, gen de moun tankou si se Zenglen ki di l mwen p ap pran l. Lè m kontribye nan siksè yon moun, lè m patisipe, lè m travay, m bay kout men pa m, gen bagay m p ap pran nan men w. Ou konprann? So se pa sa k di an, se kote l sòti an. Se moun ki di l lan. Gen moun m ap pran nan men l, gen moun m p ap pran nan men l. 4 an Klass pa janm desann an Ayiti, you know, Pipo pa ka kidnape l. Wè, wè, wè. Ou konprann sa? Wè. Pipo pa ka vòlè. Ou konprann sa m di w lan? Li pa, you know, fò w gon pwoblèm avèk yon moun nan yon nivo pou w al la, pandan ke se yon moun ki ba w lebra. Ou konprann? Wi, wi, wi. So se sa k fè m pa, nou deside pa pran li. So, ke sa swa klè, m pa ka fawouchè, m pè fawouch. Men le pli souvan si m ap fawouche Evens Jean, menm Evens Jean pral ri. Wè. Because it's funny. It has to be funny. Fò l funny. Definitely. But si Evens Jean pa ri, m pa ka di m ap fawouche Evens Jean. You know? So, e, nou ki jis kite l mache jan l ye a, nou menm, n ap fè sa n gen pou n fè. Wow.